pa janm di moun, oh, sa w gen kè w kontan konsa, oh, m wè w ap fè enteresant, oh, m pa konnen poukisa w ap fè enteresant konsa, oh, m wè w ap pran pòz, oh, m wè w ap pran pòz, oh, byen chita pa anpeche, byen chita pa anpeche gal leve, non, oh, m p ap repete, m p ap repete kote yo konn di byen chita pa anpeche gal leve a, oh, byen chita pa anpeche gal leve. Pa janm repete jan de bagay sa yo, pa janm di moun jan de pawòl sa yo. Menm si se yon zanmi, menm si se an jwèt, pa janm di moun, oh, byen chita pa anpeche gal leve. Se Ayisyen nou ye, nou deja konprann pawòl la. Oh, byen chita pa anpeche gal leve. M di sa deja, m p ap repete l. Pa janm di moun jan de pawòl sa yo. Paske imedyatman ou di moun nan jan de pawòl sa, la menm moun nan ki premye reflèks li, se ke se jalou, jalou. Paske gen moun tou natirèlman ki pa renmen wè lè kè a lòt moun kontan, ki pa renmen kòmsi lè afè tout lòt moun ap mache. Gen moun depi li wè kò w kontan kòmsi afè w ap mache, li santi kòmsi li ta fè tout sa ki nan pouvwa l, tout sa l kapab kòmsi pou l retire lajwa a nan kè w, pou l retire souri a sou vizaj ou. Pandansetan moun nan pa menm konnen ki sakrifis, ki efò ke w fè pou w rive kote w ye a. Pa egzanp, gen moun, kòmsi ou ka wè moun nan, pa egzanp, li marye kounye a, li gen mari l, kòmsi tout bagay ap byen mache pou l. Ou pa konn ki mizè moun nan pase, ou pa konnen ki kote l soti ansanm avèk mari, ki sakrifis yo pase, ki mizè, mari a te konn gen lòt fi sou li, so kounye a la moun nan chanje, kòmsi tout bagay ap byen mache, epi kounye a la, ou menm w ap di moun nan, oh, l ap fè enteresant, oubyen chita pa, ou pa di moun jan de bagay sa yo. Gen moun tou kòmsi si se lekòl moun nan te ye, kounye a moun nan gradye, l ap fè anpil kòb, w ap di moun nan, oh, l ap fè enteresant. Non, moun nan pa dòmi, li bat nay, li etidye anpil, pa, li fè anpil sakrifis. Lè w wè yon moun gon yon ti moso lajwa, yon ti kè kontan, pa di moun nan, oh, l ap fè enteresant. Ou pa konnen pou ki rezon ke l ap fè enteresant, ou pa konnen pou ki rezon. Ou p ap konnen pou ki rezon paske ou pa konnen ki sakrifis, ou pa konnen ki chemen moun nan te pase, ki kote l te soti pou l rive la, ou p ap konnen. So pa janm di moun jan de pawòl sa yo, pa janm di moun ke byen chita p ap anpeche gal leve, m p ap repete pawòl.